Ok, ok, ok. Pou moun k ap plenyen yo la, Roxa peyi a. Ah, gade etwal nan cho mesye, gade. Mete etwal nan cho peyi a. Antouka, e Rockstar peyi a bizi, m konnen nou raz, anpil moun ap text mwen la Rockstar peyi a, anpil moun ap rele nou. E 1200 moun kole la, n ap chofe la rapid, n ap chofe. Antouka, mete bagay, mete bagay nan cho a. Mete bagay nan cho a, m poko renmen l la, ok. Ala cho gen etwal papa. Antouka n ap chofe la, n ap chofe, n ap chofe. Pwoblèm, pwoblèm. Antouka, Rockstar, Rockstar. Pa gen pwoblèm non moun k ap rele m yo. Rockstar èske w anfòm? Nou anfòm gras a Dye nou la. E n ap choute videyo. E nou gen bagay ki pral soti la. Bagay move move. E ou te konnen cho a ti jan bwate wikenn nan la. Men gen cho, nou gen cho gras a nou, nou la, nou la pou 2090. Donk moun k ap rele m yo, sa pa gen anyen. E nou Sendomeng n ap choute la. E nou te Santiago, kounye a la m kwè m kapital la. E m kwè n ap fini demen la, epi apre sa m al lakay mwen. E n ap travay, e nou gon videyo la k koute nou nenpòt, e ki pral nan 300 konbyen mil dola la, anpil, anpil fanatik. E anpil moun k anba videyo sa, e moun ki renmen nou rele nou ba nou love. E gen anpil moun ki rele tou ki di Rockstar peyi a, kisa m fè pou videyo a, èske m ka bay 4000, èske m ka bay 5000. Te gen gwo diskisyon e pou Rockstar peyi a, Rockstar peyi a èske m ka bay 4000 dola oubyen m ka bay 5000 dola. M di nou, e pou nou m ye, fè m sa nou vle. E mete, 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 mete etwal nan cho nou. E cho nou, e cho nou. Ouvè kò nou, kale kò nou. E ay cho peyi a. Mwen, m t ap soufri anpil, e pa fòt mwen. E m t al choute la, m prèske fini. N ap gen bagay, n ap gen mizik, n ap gen videyo, e n ap bèl anpil nan videyo a tou. E nou pral montre nèg yo pa soulye bèk long k ap ranse nan figi moun. E antouka la, dosye k vin jwenn mwen la, New Look, e New Look pa remèt anyen. E New Look pa remèt anyen nan lakou Sendomeng la, New Look kreyòl la. Bèk atè. E Klass, nou konnen, nou konnen dosye sa yo la, m pa, nou konnen m p ap kite yo pou yo. E Klass, e Klass pa remèt anyen nan lakou Senmaten. Blanch, sa vle di nèg yo nan kouri la, e pewòl la wè kouri. Men antouka la, dosye nan lakou Sendomeng, li tris, e m la, m Sendomeng la, e li tris, e pou wè imigrasyon, e m te kot Fantom nan, e m te kot Fantom nan, m fin chote videyo, m pase, gon restoran ki bon anpil, e m pa fè pwomosyon pou restoran sa, men m pa gen kòb nan men m, men manje a bon anpil. E m pase m al manje, e m pase m al manje, e bò Fantom nan, e bò Fantom nan, Las Americas, e nou konnen se la tout Ayisyen ye, ap pran plezi tou, bèl akèy, yo renmen Jimmy Danger anpil, e mwen menm kòmsi, nèg mwen k ap bay presyon yo, m ale san sekirite, m al kot Fantom nan san sekirite, m debake san sekirite, ap pran plezi, m wè pèp la ap kriye, kòmsi, m se chouchou pèp sa, e Jimmy Danger se chouchou pèp sa. E bon, anpil nèg pral di m se yon ti djòlè bagay si se la. Bon, anpil moun ap mande pou chèn yo. E bon lò yo ye, men yo la, bon lò, yo la, ok, yo la. M pa mete chèn la. Bon lò, men to yo la. Nou pa mete yo. Gade, gade etwal non cho, m fèk lage la. Gade etwal non cho, mete etwal nan cho nou. E la, rapid. E sa k ap pase Sendomeng la, m pa dakò. Sa k ap pase a la, m pa dakò. M gon zanmi m la k rele Peter la, pye misye manke kase nan kouri. Peter tèlman ap kouri la, pye Peter manke kase. Yo jwenn Fantom anba 3 chèz wi, kache wi. Pandan mèt biznis wi, li pa fè sans. Fantom kache anba 3 chèz wi. Peter kouri, Peter tonbe wi. Antouka mesye, dirijan peyi nou fon jan, fon jès, fon jès mesye. Ayiti pa ka fini nan eta sa menn. E pou jan m wè nèg yo ap depanse la, m wè Fantom ap depanse la, kòb ap depanse nan lakou Sendomeng. Peyi a pa ka fini konsa mesye. Peyi, men longè Fantom, Fantom antre an bon chay. M sezi wi papa. M annik ale m tande imigrasyon debake. Bon kounye a, bon kounye a si m te rete, ou kwè nèg yo t ap pran m? M pa kwè nèg. Bon kounye la si m te rete ou kwè nèg yo t ap pran m mesye. Ala koze papa. Antouka mesye, dirijan peyi yo la bann salòp sa yo fon jan mesye. Peyi a pa ka fini konsa mesye. Peyi a pa ka fini konsa. M pa kòmsi m pase nan restoran pou love moun yo ban mwen m santi m ta rete. Kòm ou konnen m pa ka rete men m rete m ap enjoy avè yo, m ap bay blag avè yo, n ap bwè, n ap relax nou. Jimmy Danger, Jimmy Danger, tout moun renmen m, konn sa m di w. Men lè m kòmsi lè m ale m tande dòmi al avè m, m te al nan Euphoria, dòmi al avè m, M tande woy imigrasyon ranmase moun. Moun la e rad, rad, rad mare la. Moun ap kriye kou bebe la. Moun ap kriye la kou ti bebe. Mesye peyi a pa ka fini konsa mesye. Kounye a pou vòlè yo la ap achte kay bò isi a. Ap ranse nan figi moun konsa, on peyi, kounye a pou on peyi fini nan eta sa konsa mesye. Kounye a pou nèg yo ap ranse konsa nan, kòmsi, nan mesye li pa fè sans mesye. E nap big up tout ti mesye yo yes yo, e ouvè kò n kale kò nou, e pa bliye tou nap big up e Motion City. Ouvè kò kale kò, nap big up Fantom. E papa rap la mèt cho sa, e grenn nèg m ka trip sou li jan m vle, sa se kè pa m, sa se afè pa m, baz sa e baz mwen. Bas, e menm di bas, e baz sa, baz sa se baz mwen. Las Americas e lakay mwen. Lakay mwen, lakay mwen, m la, m chita, m bwè kleren, m pran plezi m a nèg yo. Baz mwen, ay baz Jimmy Danger. Ay baz mwen, m fè sa m vle la. Antouka, yè m chache Djouli, m pa wè Djouli. Yo di m Djouli vòlè 3 kilòt nan zòn nan la, li pa ka fè zòn nan. E Las Americas, Djouli pa ka fè la, l vòlè 3 kilòt. Men tonnè kraze m ansann, si m te jwenn li la, m ta bat li, man. Konn sa m di w, man, kòm m pa t wè vòlè a, Djouli vòlè 3 kilòt Las Americas, li pa ka pase Las Americas. Ay, nou konn ki dosye ap fèt la, se konsa bagay yo ap fèt la. Antouka, e pa bliye tou nou gen Biggy Records, ki se sponsor ofisyèl mwen, afè pa m, nou gen nèg Gwo Pawose, PDG Bob, ouvè kò w kale kò w mèt cho sa, sponsor ofisyèl Jimmy Danger, e nou gen Linou, afè pa nou, manman nou mèt cho, ouvè kò w kale kò w. Nou gen pakèt moun ki renmen nou, e antouka, e love la la, love la la, m renmen nou anpil, e jan sa ye la. Ki chèn ki pa bon? Chèn yo, men tou yo la. E pa vye chèn Tony Mix yo non. 2000 moun kole, ki lè l ye la mesye? Bon nou pa gen dòmi. Antouka, e dosye k ap bat moun la, e dosye mwen k ap bat moun la, se, tande byen, m pral di nou sa klè. Tout fòs Jimmy Danger. Nou konn fòs mwen? M pa gen anyen a moun. Si yon nèg rayi m, djòb pa w. Mwen m pa gen anyen a moun mwen. Demen m vin la m frape w, demen m bliye w. Mwen m pa gen tan pou moun ap nan joure a moun. Kòmsi nou wè m gen tan pou bagay sa yo la. Mwen m vin frape w m fini avè w. Depi se atis ou ye m frape w m fini avè w. M pa gen tan m rete nan pale anpil avè w non. Men dosye k vin jwenn nou la, Guy Wewe vòlè iPad pitit Dadou. Sa vle di Guy Wewe sa la. E pa ti vòlè k frekan a demi non. Ti vòlè k rele Guy Wewe a la. Bon kounye a, pou nèg la fè tout byen sa pou ou kounye a pou w ap derespekte l nèg sòt. Kòmsi mwen, m vin santi, m vin santi kounye a m pa sou fè, m pa vle fè byen ankò menn. Gade etwal lon cho, gade etwal lon cho. E la yo di misye dyòlè a. Gade etwal lon cho tonnè, gade etwal lon cho. M pap fè cho, relax m ap relax. Gade etwal non relax. Relax, m mete etwal nan relax la. E antouka, dosye mwen k ap mennen la e dosye Florence Blondedy. Sa e dosye lè m lakay mwen pou m chita nan studio mwen, pou m ap manyen dosye sa yo. Antouka, n ap big up Maestro Gide Lajan ki se frè nou. E ouvè kò w kale kò w mèt cho, ouvè kò w kale kò w Maestro, ou se mèt cho sa. E lè n ap gade dosye Blondedy a la, dosye Florence Blondedy, E pou mwen, Ayisyen an reta anpil. Mwen Ayisyen pran VH1 kòmsi se yon gwo bagay, VH1, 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 VH1. VH1 se yon bagay moun ki pa sou anyen ankò wi, y al ladan l. E se pèp Facebook ki mete bagay sa a kòmsi se yon gwo bagay li ye, VH1 se yon gwo bagay. E pèp Facebook wi ki mete l kòmsi se yon gwo bagay, se yon gwo bagay. E bagay dejwe wi, bagay moun tèt anba k al nan bagay sa a, VH1. E bagay dejwe li ye wi, bagay dejwe nèt wi. Ou tande VH1, VH1, ou konn sa m di w? Se yon bagay tèt anba moun dejwe wi. Kounye a tout moun ap fè, ap pale anpil, oh VH1 wi. Kounye a la, nou fè fi a prèske fou. Dosye VH1 sa la, prèske fè Blondedy fou, fou wi. Kounye a fè foto san kilòt, epi kounye a di ap joure pitit ou, hein? Ki modèl ou ye pou ti foulay la gen 15 ans? Ki modèl pitit ou pral lekòl 15 ans pou yap wè foto manman n men on fo bounda met anlè, kenbe anlè, podyab dipèfè. Kounye a w pral di moun ap joure pitit ou? Mwen m pa nan joure pitit ou, m pap janm antre ladann. Men, kòmsi, kot egzanp timoun sa yo la? Pou on koze VH1 ou fou? Ou wè yap pale de Florence, yo pa janm pale de ou, kounye a ou rantre ou fè on vye foto, mete tèt bounda w 17 otè, hein? Kounye a Dipèfèk pa menm gen fòs pou l kenbe w, pou poukisa? Pou views, pou yo ka pale de w. Kòmsi, non, men, m pa tande byen. M pa pou youn, m pa pou lòt. Men dosye sa, se yon bagay m pa ka konprann. Kòmsi w wè moun nan, kòmsi VH1, VH1. Bon, poukisa w pa al nan HIV pito? Fè yon HIV. Ayayay. Poukisa w pa fè. fè HIV. Florence al nan vye tchonn, ou menm fè HIV. Depi ou fini kounye a pa gen diskisyon ankò, pa gen bri ankò. Bon kot sa k gen la pou Blondedy kòmsi serye konsa la, rale foto san kilòt, on fo bounda, mete kenbe anlè podyab di pèfèk san fòs. Timoun nan pa menm ka kenbe granmoun nan. Epi talè ou pral tande, oh wi nèg sa e rayi l rayi m wi. Talè ou pral tande, oh wi nèg sa e rayi l rayi m wi. Men verite n pa, kòmsi nou pa renmen verite. Pandan w ap di moun nan ap jwe pitit ou, Gade, kòmsi gade yon imaj w ap vann pou tifi w la. Lè l pral lekòl, l pral di, m te wè manman w wi, kenbe ap pandye bounda l. Wi, timoun yo ap gade Facebook tou. E lè yo wè manman w kounye a pandan w ap joure, yo wi y ap joure pitit ou, men ou menm w ap joure pitit ou a tou wi. Jan w ap vann tèt ou a la, w ap joure tifi w la tou wi. A laj ou, a laj ou ou gen foli fè foto san kilòt, Blondedy. A, ou se yon vye granmoun kannay, a laj ou w ap fè foto san kilòt. Men mesye pa ka bon, pou koumanse la li pral di m rayi li, m pa ka rayi Blondedy li pa fè m anyen. M pa pou Florence, m pa pou Blondedy. Men mesye, kòmsi ann serye. Ou pa ka kòmsi ou manman 2 pitit 16 ans, m pa konn ki laj lòt la, kounye a gade modèl, kounye a gade modèl vid, gade modèl foto w ap fè. Èske e pa ou k ap joure timoun sa yo la? Pandan w di se moun k ap joure pitit ou, epi se ou k ap joure timoun yo. Hein? Kounye a pou y ap di Pèfèk podyab, e pa kenbe l ka kenbe granmoun nan non. E la m di w wi, timoun se ti bèt podyab, li oblije kenbe manmi. Li Ap fout tiye tèt mwen wi. Antouka, li pa ka konsa, li pa ka konsa mezanmi. Li pa ka konsa. Bagay vye tchwann sa ap tiye Blondedy wi. Bagay vye tchwann sa ap tiye Blondedy wi. Si yo te met tèt yo ansanm la, yo te ka mennen Blondedy ladan nan relax yo. Men se Florent Blondedy se me fanm a nonm. Yo te ka met tèt yo ansanm la, yo degaje yo, y ale. Y ale bagay kòmsi VH1, kòmsi son bagay, m pa konprann si se BET, e pa BET, e pa MTV, nou la pe anmwey. Si Florence te fè BET, MTV, m te ka konprann, la mwen menm, la m t ap kontan. Florence fè BET, Florence fè MTV, ok, la pa gen pwoblèm. Men vye VH1 nou bay tèt anba moun sal. VH1 nan bay moun sal, moun fini nèt, wi k al ladann. Bon kounya pou nou pran bay VH1 la, pèp sa tèlman dwòl, kounya nou pran VH1, kounya nap leve anlè, oh VH1, VH1, oh VH1. VH1, ou pa gad bagay atis kanni fini k ladann wi. Vye atis ameriken k pa sou anyen ankò wi. Ya kòmsi yal ranse fè vye story nan VH1 wi. Kounya m pa wè poukisa la Blondie preske mouri la ap fè vye foto mete boundaw anlè ou son vye granmoun manman 2 pitit manman 2 pitit pou ap vann boundaw anlè konsa pou ap vann kòw konsa poukisa pou yo ka pale de ou tou rantre nan studio fon vye mizik tèt anba se mizik tèt anba ou konn fè rantre nan studio la ou fon vye mizik tèt anba fè moun pale de ou men ou paka gon bèl pitit konsa ou gen 2 bèl pitit. Men kisa wap kite pou yo la? Kisa wap kite pou timoun yo la menm? Chita la fon vye foto podyab, pran dipèfèk egare pou pran timoun yo, li pa egare non frèm. Grangou pòtoprens di wi. Li pa egare li egare non. Ou panse sil te gen mwayen, ou panse li tap kite Blondedy fè tout grimas sa avèl vire tounen ap pran lang sou Facebook? Ki relasyon serye konn ki konsa? Vire tounen lang sou Facebook ap fimen hoka? Ki relasyon serye konn wè moun serye k renmen vre hein bagay serye chita la sou Facebook sou Instagram pran lang san rete ap fimen hoka san rete hein kote konn wè bagay sa relasyon serye wè Florence nan wè Florence nan papa li ka gen defo yo kraze Florence tou kiyès yo pa kraze yo kraze Florence sou lalane. M konn nèg kap kraze Florence lan wi nan Miami men Florence li gon janl vann tèt li li gon janl vann tèt li la Florence ka kraze tout moun nan zòn nan la w pap konnen non m te gon ti fanm Peguiville konsa wi li kraze tout nèg nan zòn nan zuzu zuzu pa janm nan joure a moun men wa cho paw. E lanp wi m te rele l lèm wèl li tèlman cho nan zòn nan e lanp wi m rele l. Yon te di monchè m pral tcheke lanp wi. Yon te di monchè e lanp wi m pral tcheke la. E lanp wi m te rele l. Tou ap pran pòz moun lakay li ap pran pòz moun bagay kòm si zuzu bagay. Tout nèg kraze nan zòn nan. M di e lanp nou te rele l wi. Monchè m pral tcheke lanp la wi papa. Wi o. Ah m pral tcheke l ah. 3000 moun kole. M pa menm sou sa menm. 3000 moun kole isi a la. E lanp wi, e lanp wi m te rele l. M te gen youn bò lakay la. E menm jan Florence wi, lanp wi m te rele l. Wa dou pa w dous, dousman. Veye l vòlè a. A ou tou wè Florence la, l ap kraze peyi a, ou pa janm wè l nan anyen, ou p ap janm tande l. W ap wè l kraze peyi sa la, ou p ap janm tande l nan anyen. Ou janm tande l nan fè bri, ou janm tande l nan grimas, l ap regle tout afè l. E menm jan Blondedy se sa pou mesye te fè. Wi e lanp wi m te rele l papa lanp. Monchè m pral tcheke lanp aswè a, m pral fè yon vye kraze. Gade etwal nan cho mesye, mete etwal nan cho peyi a. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. A laj ou vin granmoun. A laj ou vin granmoun, kounye a pou w rete, pou w ap fè foto tout bounda w deyò, tout epi bounda pa menm pou ou menm, e kale bounda w, mete bounda w anlè podyab, ti malere a san fòs l ap pote w. Hein? Ti malere a san fòs li menm l ap pote w podyab, san fòs. Kote ti malere a jwenn fòs podyab pou l kenbe gwosè manman sa? Hein, a yon gwo manman wi. Ala granmoun kannay dezòd. Men antouka, e n ap teke ti dosye. Nou konnen show a lay demen. Si gen tan, e m ap fin choute videyo a demen la. M ap yon ti jan bizi. Clifford Chancy, e n ap big up tout ti mesye yo yes yo, k renmen nou anpil. Igor Moreau, Clifford Chancy, e Papi Mawozo, Wilka, afè pa nou. N ap big up tout ti mesye yo yes yo. La e konsa l ye, Vlad Enjoy, Mas Doudou, afè Universal, tout ti mesye yo yes yo, ouvè kò n kale kò nou, nou gen cho. E antouka, dosye Blondedy a, li la pou dimanch zen, but p ap gon bon dimanch zen, m p ap lakay mwen. La m ap nan otèl sa. E m ap fin choute videyo a demen. E n ap fin choute demen. Men tout bagay sou kontwòl. Men jan bagay sa ye la, peyi a pa ka fini konsa. Li pa ka rete Blondedy. Non, nou pa gen pwoblèm avè w. Fon jan tou, kreye yon bagay pou, kòmsi pou challenge lan gen pwa. Li pa gen pwa. E sa k fè m pa fè challenge la. Pa gen nèg la ka fè 3000 moun la. E pou sa m pa nan joure a nèg sou Facebook ankò. M pa fè bri a nèg. Pa gen nèg la ka fè 3000 moun la nan lè sa la. Pa gen nèg la k ap fè frekan la sou Facebook. Rale yo la pou yo fè 3000 moun nan lè sa la mwen. Pa gen nèg ki ka fè sa nan lè sa la. E pou sa m pa nan fè challenge a nèg ankò. E pou sa m pa nan joure. Ou wè pa nan nèg k ap joure m. Bon, kounye, men pòt, pou m montre w, kòmsi, pou m montre w jan Jimmy Danger la se yon pwoblèm li ye. Men pòt m ap tann yo vin chache m. M wè videyo m gentan sou TikTok. O wi yo ban m poto. Hein? Pou m montre w jan Jimmy Danger nan moman la, m pa ka lage kò m. M ap tann yo vin chache m wi. Annik parèt m kanpe. M ap tann yo vin chache m. M gentan wè videyo m sou TikTok wi. O wi yo ba Jimmy Danger poto, yo pa vin chache Jimmy Danger. Sa vle di men pwoblèm mennen an. Èske nou wè pwoblèm mennen an la? Men kòmsi, men nan ki nivo m ye la nan moman la? Fè moun kriye Las Americas la wi. Fè moun kriye wi, wè Jimmy Danger wi. Mwen nik debake m di men mwen. Afè nèg ap di m pa ka mache, y ap bat mwen, sesi sela. M nan tout geto yo mwen menm. E pitit geto m ye, kounye a nèg ka fè m pè, kounye a nèg ka ban m presyon. O ou pa ka al la, y ap bat mwen, kisa w ap bat mwen la? E sèl ou k ka bat moun, e sèl ou k gen men. E la m la m ye, la sa m tout kote, m ap pran plezi m. Kiyès m pral pè la? Nèg ap bay presyon. Oh, m ap bat ou kote m jwenn ou. M ap, non mesye, pa gen bagay konsa. E antouka, e dosye sa yo, e dosye sa yo se dosye wikenn nan, e dosye wikenn nan. Antouka, dosye Claudia tou, Claudia, e pa toutan m ap pran pou ou non, Claudia. E m pa konprann ou menm non, Claudia. Mete, mete granmoun sou ou, e mete granmoun sou Claudia. E pa toutan m pa ka pran pou ou. E gen bagay w ap fè tou, ou pa ka al nan chire kay vòlè. Shabba travay trè di, menm si se yon vye vòlè dwòg li ye, men l degaje l, men pa tout bagay pou fè. Antre nan kay, chire kay, sa rele renmen, kòmsi renmen w renmen nèg la toujou. Claudia fon poze, fè afè pa w, men moun pa m ou ye, men m p ap teke w, men fò w fon rilaks, fon poze. M konn sa m di w, ou kite w kite sa. Afè pa w ap fè grimas, fè w mete w anndan vye prizon tou sal an Ayiti, hein, poukisa la, poutèt vye on vye nèg lèd, ou ta avè l deja, si w te vle ret avè l, e pa kounye a pou w ap fè tout grimas sa yo. M renmen w anpil, se baz mwen, afè pa m ou ye, fon rilaks, fon poze, ok, fon poze, fon rilaks. E nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di m se mande w al mande Shabba tounen, bon kot sa w ap mande tounen an la? Bon, bon, ou fin, bon, ou fin fè tout bagay ou deja, hein? Nan ki mande tounen w ye la? E pa m ou ye, ou wè m pa vle flite w, e pa m ou ye, m renmen w anpil, e baz mwen ou ye, fon rilaks, ou pa ka al dòmi nan vye prizon an Ayiti, hein? Pa menm gen dlo, pa gen anyen, w ap dòmi, ou pa gen telefòn, ou pa gen anyen. Pou poukisa la, poutèt vye Shabba, yon vye nèg lèd, hein, ou te ka yon lòt bagay. Yon vye vòlè, On vye vòlè, ou te ka kite sa, kite sa pase, kite l pase Claudia. Antouka, m pa nan studio a la, m pa ka, men, e lòt wikenn k ap vini la, m pap dous menm non. Lòt wikenn la, m pap dous non la, e studio a mwen klè, m di nou sa wi. Video m sot choute la, m di fò m moute kanmenm jan sa ye la, n ap plen twòp Rockstar kote w Rockstar, m di fò m moute, la m moute la, lòt wikenn li pap dous pou nou non. Mande Bondye m pèdi tout sa m posede, tonnè kraze m ansanm. Lòt wikenn m pap jwe avè nou non. E m gen dosye la wi. E m gen dosye nan men misye a la. E m gen dosye, gwo dosye m gen nan men m la. Antouka dosye, dosye k vin jwenn m la, yo di m nèg wè k ap, antouka ban m kite dosye, ban m kite dosye sa tande, ban m kite dosye sa tande. E n ap di tout moun, timoun pa rantre nan jandam ok, timoun pa rantre nan jandam. Depi se yon nèg e bagay sal w ap fè mete grenn nan mouda w. Pase pa bliye, pa bliye ou ka fè m yon bagay m ba w vag. Pa bliye ou ka fè lòt moun yon bagay yo ba w vag. Men se pa tout moun k ap ba w vag. Yo di m gon vye malfektè la k fon vye lanp sal la. Yo di m gon vye malfektè la k fon vye lanp sal la vre. Gwo koze wi. Non, yo di Claudia jalouzi l ap fè wi. Claudia mande Shabba tounen, Shabba di l p ap tounen. Bon nan kisa Claudia foure kò l la mesye? Men Claudia fè pa mwen Kloklo. Nan kisa w ap foure kò w la cheri? Ou kite l ou kite l nèt. Kite li. Kite li. Mwen m ta fanm m pa t ap kite Shabba mwen menm. Mwen m ta fanm m ta gon nèg tankou Shabba. Mwen m ta fanm. M ta fanm m pa t ap kite Shabba. Shabba pa ka fè, ou konn sa m di w? Men wotè Shabba. Shabba pa ka kraze. Shabba pa ka fè anyen. Shabba se gwòs li ka gwòs moun. Mwen m ta fanm m tap janm kite Shabba. Ou kite mele m mwen. Ou kite mele m mwen menm avèk Shabba. E m la m ba w ti love ou, m ba w vye kraze, ou kite mele m. E ou bon ou pa ka satisfè m, Shabba pa gen anyen. Hein? Shabba pa gen berejèn men Shabba wi. Men Shabba, men berejèn Shabba wi. Men berejèn Shabba wi. Men berejèn Shabba. Hein, bon kounya la m ta Claudia, nan ki kite Shabba m ye? Nan ki kite Shabba m ye la? Kenbe afè m kite, kite l mouri nan men w, oubyen tiye vòlè a. Pa gen rezon kote ou nan kite, ou nan goumen tout kote w ap pase se ou, pa gen bagay konsa. Mwen m ta fanm mwen di sa ankò la, m ta fanm pa gen rezon m nan kite Shabba, kite l mouri nan men m. E pa satisfè l ka satisfè m vre hein li pa m gon tenis ki bon pou li kòmsi nou wè son moun ki tèt anba l ye hein ki rete avèk afè w kite Melo y ap joure w li mal kanpe li dis li dat nan moun ba w yo achte a lajan sal wi oh lajan chire yo achte avè l yo kole l ou gon lajan chire nan men w hein ou gon lajan sal pwòpte lajan w al achte avè li kite Melo yo pale w mal li pa stil ou kite Melo. Men lè w bezwen achte yon bagay, se gen moun ki ba ou l. Anpil fanm pa konprann sa. Ap koute zanmi, oh nèg sa pa stil ou non, oh nèg sa bagay, oh wi. Ki bo, epi lè w grangou kounye a zanmi ede w. Zanmi ba ou. A wi vye Shabba se yon vye abòdyon l ye. Ou konn sa m di w, l ap lage kredi, l ap lage tout bagay nan men w. Bon m ta fanm mwen menm, m jwenn yon vye abòdyon tankou Shabba la, m ap kite l? Non jamè monchè, m rete la. M kite vòlè a mouri nan men m. San berejèn san ren monchè. Men Shabba wi, men berejèn Shabba wi. Kounye a san ren m ta gen Shabba m pral kite Shabba. M kite mele bounda m. Shabba mèt gen nenpòt 50 fanm. Shabba mèt gen 60 fanm kite mele m. Kounye a la w ap nan goumen, nan dòmi nan prizon, fè yon pakèt bagay, kraze kay, bagay gwo aksyonè. E pa tout bagay pou fè m dakò. E moun pa m ou ye. Mwen ka m di w, ou konnen m renmen w anpil, sa fè pa m ou ye. E pa tout bagay pou fè m dakò. Ou konnen, ou konn Shabba se yon vye, hein, sa m di w? Hein, ou konn Shabba se yon vye rad sal li ye. E maji l fè nan mouda Claudia wi. E maji l fè nan mouda Claudia wi. Li boulvèse Claudia wi papa. Gen bagay Claudia fè, Claudia pa konnen non. Gen bagay Claudia fè la, Claudia pa konnen non. Shabba ap fè l peye bouch li. Shabba e gwo malfektè la. Fok Claudia met pye l deyò. Bagay wè Claudia ap fè la, se espedisyon Shabba fè dèyè l wi. Li pa, Claudia pa konn sa l fè a non. Se Shabba k fè espedisyon dèyè l. Gwo espedisyon. Pa m di nou sa. Pa m konnen menm wi k vin jwenn mwen la menm. Se espedisyon Shabba fè wi papa. Dèyè Claudia epi Claudia antre anndan kay la, y al goumen wi. Mande tounen kareman wi. Epi vye Shabba di l pap tounen wi. Pa m di nou klè m di nou la wi. Espedisyon wi. Vye malfektè sa, a ki pi malfektè. Shabba gen 2 mouchwa wi nan pòch li. Pa gen rezon, pa gen rezon pou n nan tout goumen sa a. Mwen nou kite n kite. Mwen m kite avèk nou kite. M pa nan tout joure avèk fanm sa yo. Nou ka joure lè n ansanm. Men depi n kite n kite. Lè n kite m pa byen konn sa k ap regle, ou pa byen konn sa k ap regle. Se kwa m fonksyone. Nou pa ka nan kite, nou fin kite, nou la n ap joure toujou, joure san rete. Antouka, e dosye Claudia, Claudia moun mwen li ye, m p ap twò rete sou Claudia. E nou gen anpil ti dosye pou n manyen. N ap pran yo lòt wikenn, e 3000 moun gentan kole la, n pa gen anyen n pral pwouve ankò la. E antouka, dosye sa moun yo renmen anpil la, e dosye k ap bat moun nan, se dosye vye tchonn nan. E dosye sa, bagay moun Facebook pran pou gwo bagay la, e dosye vye tchonn nan. E li k mete Blondedy, Blondedy pa janm dòmi, granmoun nan chaje pwoblèm nan mouda li, e chita fè foto san rete, sa vle di Blondedy se chita fè foto, li gon lòt vye vòlè tèt ma e tèt melon ki chita k ap ba l manti, ki nonm sa rele ankò Papiyon? E vye vòlè sa kote m jwenn li m ap bat li. Li gen vye vòlè k rele Papiyon an ki chita k ap ba l manti di l ap mennen l nan vye nan HIV l ap mennen w, li p ap mennen w nan vye tchonn, nan HIV l ap mennen w. E Papiyon ap mennen Blondedy nan HIV. Men ou gen kòb nan men w konsa, jan w di w gen kòb la la, rele yon gwo atis, fè mizik avè l, epi ou kanpe. Kote w pa ka rete la ap ranse nan figi moun, chita la fè foto, pran D-Perfect podyab yon timoun, yon timoun mete l kanpe, mete w kanpe nan men l podyab. Men sa m di w, kanaval, ok, kot foto a? Kote tout brik ta Blondedy kot foto a? E mwen 3 jou, e kanaval li ye. Bay se kanaval yo ye, premye jou l cho, dezyèm jou l cho, epi twazyèm jou l fini. Kote foto? Ou janm tande pale de foto ankò? 3000 moun kole isi a la menm. M pap menm fè cho menm, relax m ap relax. Bagay se kanaval yo ye. Bay foto ap ranse, bay po, bon nenpòt bagay li kanaval li ye, 3 jou. 3 jou. Ou gon vye vòlè k rele tèt li papiyon. Yon vye vòlè sa fè l ba w kòb ou. Bay se pa kanaval yo ye 3 jou, fè foto mete bounda w anlè. Wi la ou la fè bri 2 jou, 2 jou, 3 jou l fini. Ou tande foto, e foto ankò. Ou tande bagay foto ankò. Se menm jan avèk bagay rap. Malòn, e Malòn king, king, king rap kreyòl. Ou wè l fè bri 3 jou, premye jou a l fè bri, dezyèm jou l fè, epi twazyèm jou l fini. Nan kisa Malòn king rap kreyòl la la? King rap lave asyèt nan lafouchèt? Nan kisa Malòn king, kòmsi king, king, king rap kreyòl? Nan kisa la? Nan lave asyèt nan lafouchèt? Oubyen nan fè mayi e pou Florence chak maten? Oubyen nan vòlè radyo machin moun? Oubyen nan fimen bòz? Bon, kounye a pou Malòn ta, m di w sa gason m, pa kite m kwaze w isi. De m kwaze w m ap bat ou pou blofè. An nou pran biznis sa nou ranse avè l twòp. Madanm ou ap ranse, w ap ranse. Ou king rap kreyòl, epi w dakò, epi w kanpe. Epi ou se king rap kreyòl vre. E m di w sa gason m, pa kite m kraze w. Bat ou pou vòlè. Ti vakabon pou foli frekan, pou foli rap. Antouka, bouch ou pou w di sa w vle. Antouka, bouch nèg la pou li, li ka di sa l vle, papa. Li ka, oh, bouch nèg la pou li. Valè nèg la ap di yo gen 300 mil dola, pa gon goud. Sa vle di bouch ou isi la ou ka di sa w vle a bouch ou. Valè nèg k ap fè djòlè pa gen kote pou yo dòmi. Valè nèg k ap fè djòlè e kay moun y ap dòmi. Valè nèg k ap fè djòlè la se ti chanm kay yo lwe. Sa vle di ou ka di sa w vle a bouch ou. Mwen menm, kote m pa twò kont misye, misye nan gwo peyi l ka di sa l vle. Mwen menm, dosye sa a, se kòmsi se yon ti rilaks m vin fè la. E 10 fò m ale. M al fè yon ti repoze la, 2800 moun kole. E bon, antouka, vye tchonn li ye tonton pa gen pwoblèm. E Blondedy ap fè HIV. HIV li ye tonton. Ok. E dosye bourik de latalay, e bourik de latalay sa, vye vòlè lèd sa, li wont tankou vye kochon kouri. Li mache vòlè kòb moun, li pa pral jwe, y ap rele, li pa pral jwe. Antouka, bourik de latalay, tonnè boule m an sann, kote m kwaze w m ap bat ou kòm vòlè. Ou chita ap vòlè kòb moun, ou pa pral jwe. Ay, dosye pote ban mwen la, wi. Dosye bourik de latalay, ti vòlè sa, ap mache vòlè kòb moun, li pa pral jwe. Hein? Ok. Ay dosye sa, e pou lòt wikenn, m ap vin avè l dosye bourik de latalay la, e k ap mache vòlè kòb moun, li pa vle al jwe. Antouka, sa e dosye, ay dosye, ay dosye, ay dosye, ay dosye lòt wikenn. Ti vakabon, ti vòlè, k ap vòlè kòb, menm jan, e ras Guy Wewe, vòlè menm jan Guy Wewe. Antouka, la lè a rive fò m ale. Guys, m renmen nou anpil. Gade etwal nou cho, hein. Gade, gade etwal nou cho, hein. E 6000 bagay. Mete, antouka, m ale. N a jere sa, n a jere sa lòt wikenn. Antouka, chak moute n ap fè yon ti relax. E demen si gen tan, lè m fin choute videyo a, m ka moute la. Dimanch zen, n ap fè dimanch jan sa ye. N ap jere dimanch zen nou, san pwoblèm. Men la antouka, e n ale, 2800 moun nan lè sa la, 10, 10, 10 01. Sa nou ka fè sa la? E pa gen nèg ki ka fè l nan lè sa. Yon nèg ap fè frekan la, 3000 moun nan lè sa, m ba nou defi fè l. E avan m ale, n ap big up Biggy Detay e Biggy Records, e sponsor ofisyèl mwen. E nèg gwo pa ose, afè pa m pi rèd. E mete granmoun sou nou, Zobèf Rent-A-Car, afè pa m, sponsor ofisyèl mwen. Sa se afè pa nou. E nou chaje bagay wi, nou chaje. Linou, afè pa nou. Carline, afè pa nou. E Ti salad, mèt cho, afè pa nou, ouvè kò nou kale kò nou. Antouka m ale, n ap big up tout nèg Oryès yo k renmen nou anpil. Antouka yo rele m Jimmy Danger. Motion City e ou l ye cheri. Ouvè kò kale kò m ale. 2700 moun kole, m ale. Yo rele m Jimmy Danger. Depi w rayi m ou se graten boule. N ap big up PM Papi Mawozo. Tout imaj 509, Okap valide. Love you guys, m ale. Jimmy Danger.